Al gad live sa non John Colin Morvan. Al gade l. E poste pou ta reposte live sa pou yo ta bat bravo pou ou. Ou wè Jimmy Danger ki konn moute kap voye moute kap trip. Lè m jwenn viza, se nèg ki chita k di yo, m kontan. Pase li, nèg la pandan l ap trip la, l ap fè des ego trip, li pa rayi moun, l ap gad moun k ap pase moute e l son fyète pou li. Tout moun konn ap di, Jimmy Danger se zanmi w? M di non. Nèg sa t al lekòl. Menm jan yon nèg k ap chante yon mizik, wè l chante dwòl, li fè des ego trip, des métaphores, son nèg ki t al lekòl. Jimmy Danger ap trip, men w wè lè l rete l pale sa k bon. Ou menm menn, yon nèg k ap pran pòz pale serye, mete drapo Ayiti nan fon pou w ap pale konsa w ap trete atis de grapyay, de animatè vèy, vag lavi ap konpare entèl pa gen konparezon. Pandan 24 èdtan tout moun genyen pou mouri, depi w mouri ou kale vè ou pa bagay, lavi kout lanmò long w ap trete moun de grapyay, moun k ap fè ti efò pa l la, ebyen e nèg a zam yo n ap pale mal la. Hum Ebyen nèg sa yo pito yo te konn sot nan vèy yo te vin kote m. Si tout nèg k ap zam yo e sa m ap fè a yo te konn fè. Tout animatè vèy yo ta ye peyi a t ap bon, dyaspora t ap al enjoy animatè vèy sa yo anba. Mesye, e nou k tiye ti jèn yo tande, n fini avè yo. Nou mechan. Tout nèg a zam yo, bon ti blòdè, bèl ti koup nan tèt ou wè k ap eksprime yo. Ki fè yo tounen kanibal, ki fè yo kanpe an Kayen. Yo pran pwòp fanmi, zanmi yo ki sanble avè yo pou Abèl yo ay nou k koz. Paske pi fò n mete se pou touye yo. Men n pa met avi de rechèch dèyè sa k ap fè sa k bon se detwi n ap detwi. Ade, si kounya la a, on ti jèn ki te gen anvi vin kote m ye a, l ap di an lè m moute jan vag lavi fè efò e konsa misye vin kraze l. Kounya w fè l pa gen oryantasyon, li pral dèyè pran zam, li p ap kwè nan redi non. Ban m fè on monnen byen rapid. E nou fout fini avè yo wi. W ap pale de pwogram ti sourit atè plat. Te gen pi bèl pwogram ke sa yo. Pwogram ki gen kounya e pwogram yo ye frè m. Pwogram nèg ap fè 15 minit 20 minit lan. Ti sourit wi ou di m. Ou genlè pa t konn sa k ti sourit. Kote gen prim moun vin danse timoun animasyon de katye, bèl feeling nèg ap di kado pou timoun ki danse pi byen. Ti Afrik plis ti bagay. Ou genlè pa t sonje. Ou genlè pa sonje a ti sourit w ap di la. Di tèlman w pran 500 dola, 300 dola pou radote, ou bliye tradisyon lakay ou. E zam jwèt wi l te ye lontan, nan men timoun dizan. Kounye a yon zam afe k nan men l wi. Ou genlè pa sonje ton t ap di ti sourit la. E minwi, m t ap lave figi m inè di maten m al nan pwogram wi. Mwen m ap jwe kwen lè m ap antre m lakay ap gad nan koridò antre tout lè m vle wi. E lè sa wi, 8 è kounye a Ayiti w nan kouvrefe wi. Kouvrefe modèn ou gentan lakay wi. Kounye a w ap fout pale de ti sourit. Ti sourit w ap di yo k te pi bon wi. Monchè wè la baz, John Colin Morvan, kòm ou gen dwa pa t konn sa w fè a, m edike pase w, e mwen menm tou m te gentan gade w gwo. Wa zye m te konn ap gade w, m te konn chita tande w wi. Men kounye a m wè m te fè zye m tò, m te fè zòrèy mwen tò, ou pa agreyab a lorèy. Ou tande frè? M wè m te fè erè. Menm volim m te bay lè w t ap pale devan pitit mwen, m pral mande l padon. Ou konprann mwen? Sa vle di m te konn pran w pou bon moun wi. Lè m ap tande w, se t on fyète m wi. Kisa w konnen? M te konn panse se pou peyi vre, la m vin wè se yon bann mannigèt. Sa vle di lè nou sot nan pwoblèm nan, nou wè e pa t pwoblèm nan vre, kounye a n ap chèche lòt liy. Ret nan liy ou ye a, ret nan politik. W ap di menm lè yo wè w nan politik, w ap swiv lòt bagay. Ret la! Pou yo moutre w se bann radòtè n ye, pa anyen vre. N alèz dèyè yon mikwo, n ap ranse epi pèp la menm nan, n ap ba l boustè. Men. Fò m ba l love la, fò m ba l respè a, paske M ap tou ale. li konpòte l an sipèsta. Sa m renmen sa. Lè w ap konpòte w an kokorat, yo jwenn ou nan tout ti sourit, ap fè grimas, ap fè rayo pou dous atis, ap mache kay moun, vin kouche sou kanape moun aletranje, vin Etazini, vin kouche sou kanape moun, ou p ap peye yon bèl otèl, ou p ap fè yon seri de bagay, ou p ap fè pwomotè peye gwo otèl pou ou, ou p ap vwayaje sou first class. Ou fè m pran w tankou ti atis kokorat. Fò w aprann jere imaj ou. Nan sans sa, Tony Mix bat yon pakèt grapyay ki di yo se artiste en Haïti. Gade yon nèg wi. Èske w konprann? Politik wi l di l fè. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, se meyè Lè w wè l pran poz la, e joure y ap joure l la, e vrèman depi yon bon bout tan. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. Fason l konpòte l, fason l La, misye te mèt pale, fè lwanj pou moun ou renmen, sa pa gade m. Bon, men. Mwen menm si wè m ap fè politik, m gad tout bagay. Tankou lòt ti jèn m wè k ap y ap konpare a Tony Mix yo. Se yon mal y ap fè, lè sa yo mal n ap fè DJ. Nan nivo Tony Mix ye a, nan fason ke l jwe, nan fason ke l konpòte l, ou pa ka mete l avèk Lavi ki ap jwe bagay e tankou lè moun nan vèy, pa gen konparezon antre Tony Mix avèk lòt la. Se sa l ye wi. Fò n aprann sa. Dapre yon nèg ki te nan politik ou t ap pale de peyi. Ou wè kote w tonbe? E pandan se tan w t ap pale anpil nèg mal, lè w moute la w te pale misye mal anpil, Didier sa w a pou nouri a. Sa vle di ou montre nèg sa ou pa gon liy. Yo vann diyite yo pou pwoblèm, kounye a yo pa gen pwoblèm, yo vin gen pwoblèm diyite. Yo vin ap mache, yo vin gen menm gwoup sangen a chen. Y ap al chèche bay aparans lyon pandan yo gen tanperaman chen, yo gentan wè yo. Enben men, so, fanatik mwen yo m te vle fè nou tande, e mwen menm m pa gen pwoblèm. Whatever moun ou wè menm ke m ap chante, m pa gen pwoblèm kont moun non frè m. Nou gen pwoblèm ti mizik la fòk gen ti konpetisyon ti diskisyon, atis pa m pi bon, atis pa w la pi bon, pa m nan pi fre, pa w la pi sal, fòk gen sa yo. Pa t ap gen mizik la. E mwen menm, nan vi pa m, n ap tande, m pa janm swete mal pou yon nèg. Kèlkeswa nivo nèg la. Ou wè mwen menm, pandan m parèt la, DJ Misa ap nonmen an la. M pa ka deranje l nan lajan, m pa ka deranje l nan anyen non. M ka deranje l on mikwo. Nou ka trip, anime. Sa vle di se bò kote nou pou n moutre, se pa yon gè n genyen pou sa k avèk zam nan ka wè, yo ka fè lapè tou. M pa ka moute la pou m ta vin di, yo, entèl dwe mouri. Non! M ka deranje nèg a on mikwo. M ka trip men gen kote m pap antre, nèg la ka deranje m on mikwo. Men ou menm ki pa menm nan branch mizik, se yon radòtè w ye, yon ansyen polisye, yon ansyen gratè, yo bay tout non yo di men sa w te vòlè, mwen m poko gen non sa yo, kounye a w vini pou vin denigre m antanke grapè animatè vèy. Men w pa fyè kote m sòti m tonbe la. Se menm jan si tout nèg a zam yo te di yon lè misye e zam li te kenbe wi. Men jodi a misye se pwofesè l ye, misye se yon bòs e beni se yon bòs. Fò w fè sa wi, e konsa pou w fè dèyè mikwo la wi. Kounye yon nèg ap sot kite zam nan, li pral aprann ebenis, oubyen li pral aprann feyoni, oubyen li di li pral fè chapant. Kounye a li wè, men lè w ap pale yon moun ki sot ba, ki vin nan yon lòt etap mal, w ap pale m de first class lòt bò. Bon lontan m pa t ka pati menm. Si m pati, yon lè m ap nan first class. Pase di jodi a l te kòmanse. Pa gen fen san kòmansman. Li te kòmanse kounye a l al nan first class. Sa avan l potko nan first class. E pandan w ap di sa, first class la se yon bagay mwen fè, men e pa first class la ki enterese m, se vin jwe pou fanatik mwen. First class la ki jan l ye? Se selon jan yo vle di w vwayaje, ou moute avyon, oubyen w peye l, oubyen ou moute avyon an souvan, e avyon sa, yo rekonèt ou, bagay. Epi avè m bat la gon ti video m chita, on bann kot pilòt m ap enjoy. Sa di yo gentan abitye avè w, yo wè w moute avyon. E l aprè l vin first class. Avan l te glas li te dlo wi. Avan l grizon l te dore wi. Se youn aprè lòt wi. Avan l glas li te dlo. Avan l grizon l te dore. On lè m ap nan first class. Si kounya mwen moute isit, m dòmi sou sofa. On lè m ap sou kabann. Sa vle di se 1 2 wi. Sa vle di pafwa moun ou panse k pa sou sofa a, se chay li l konn jan pou l pote wi, ou panse chay la pa lou, l gen pwoblèm pa l. Sa vle di sa yo se etap pa etap. A pa kounya m t ap jwe andeyò tout jounen m nan machin m ap. Men kounya la m ap moute avyon m ap jwe isit. Men m ap toujou anvi al jwe andeyò, m te renmen feeling nan. M te renmen lè nèg la vann kabrit li, l vin enjoy vag lavi, l vann ti bèf li, vann ti bagay li, li vin nan vag lavi. Epi akèy yo a enpòtan pou mwen tou. M p ap koute bèl zèb pou m mare bèf mwen nan falèz baz. Ou konprann menn? Sa vle di, m vle w konprann. E leson m t ap ba w tou, tou aprann. Memorize l. Si se yon kat memwa 1 jiga ki te nan kran ou, mete youn 128 jiga pou kenbe tout sa m di w yo, pou pa aprann denigre moun. Kenbe mikwo la pou ede moun konstwi karyè yo. Pa kenbe l pou kraze karyè moun menm jan pil lòt t ap fè, ou pa tande yo ankò. Ou te pran egzanp wi, sa nèg te fè m. Blaze m, kanni m wi, mete m chita, jounen jodi a men vag lavi. Epi manadjè Kaliko, men atis ou toujou travay e m sot nan vèy la, jounen jodi a la, m ap kenbe mikwo devan 2, 3, 4 mil moun e nan vèy la e 6, 7, 8 moun, fanmi mò yo ki te konn la, jounen jodi a m fyè. Ou konprann? So, e si yo ta di fanmi mò yo, m te konn chante vèy la e mwen k la, y ap fyè de mwen, paske y ap di men kote m sòti. Se lè w te konn vòlè nan zòn ou. Lè w te konn vòlè ti telefòn, ti kat memwa, ti bagay kounye a lè w vin atis, y ap di a ansyen vòlè k vin atis. Men wè lè se atis ou te ye, ou rete nan menm liy ou an. Ou sot nan vèy, ou sot nan chante nan zòn ou, nan fè bri, ou tonbe la, s on fyète, ou kenbe liy ou. Paske ou te gen oryantasyon, ou te gen yon vizyon. Ok? Ou menm tou ti jèn nan, jounen jodi a ap nan sa k mal la, m wè se pa nou k koz, se pa fòt nou. Oryante nou tande mesye. Pran vag lavi pou egzanp. Epi sonje tamaren tou. Tamaren se yon grenn bwa yo t ap pile. Yo pa t gad pou anyen kochon t ap manje. Wè lè gran yo te bezwen bwè l, lè moun ki t ap imilye yo te bezwen bwè ji a, lè yo wè l gou nan bouch malere, yo te di l bon pou ren, li bon pou pyè nan ren jis pou yo te ka bwè tamaren. Ou wè epòk sa, yo te di ou ji tamaren an bon pou ren, li bon pou pyè nan ren, pou yo te ka bwè l tou wi. E gou wi tamaren te vin gou. Gade tèt ou tankou tamaren. Kounya k ap vann pami pòm yo ki plastifye k nan makèt, k ap vann tou, e tamaren chè. Tamaren vin chèf. Nou sonje Tamaren? Lè m al Kwadèboukè sou Zabèt. M sonje kote sa. Lè m ap di w sou Zabèt, dlo ta sot nan je m. Kwadèboukè. M te konn al tout la yo. Sou Zabèt, lè samdi pou nèg al enjoy. W ap wè menm nèg ki nan mafya yo tou, yo sonje epòk sa yo te timoun tou. Se pa yo k vle la. Ou wè Kwadèboukè, epòk sa, lè m te konn al sou Zabèt, m te konn ap gade tamaren kochon ap manje ap pile. E m ap vin wè klè tamaren plastifye nan makèt yo kounye a pami pòm yo. Ou wè lè lòt nèg ki t ap imilye tamaren yo, lè malere vin wè sa tamaren gen jan l gou, yo ba l on non. Yo di li bon pou pyè nan ren. Pou yo te ka bwè l wi. Enben konsidere w tankou tamaren. Konsidere w tankou yon ewo. Tamaren, grenn bwa sa kounye a tout nèg ta bwè l la yo di l bon pou ren. Yo gentan konn pou ki maladi l bon. E l te fè yon bann tan l t atè. Kounye a tamaren ap konsève. Ou wè lè w ap bwè yon ji tamaren, vè tamaren an vann chè nan restoran. Pa janm dekouraje. Fò cheni avan w papiyon. Toujou met sa nan tèt ou. Se cheni k vin papiyon. Se sourit ki vin chovsouri. On lè, w ap moun ou vle a. Epi moun k ap pale w mal yo, kontinye wout ou, pa dekouraje. Lavi p ap ba w sa w anvi, l ba w sa w travay pou li. Pran m kòm egzanp. M pase tray. M sot de yon etap a yon lòt etap. E m pa pran tap. E m sonje dlo nan zye m. M te vin la m kriye sou entènèt pou yo te ka ban m sa m bezwen. E m fè tout fanatik mwen fyè. Mwen montre sa m t ap chèche a, mwen te gen kapasite pou li, mwen te ka fè l. Pran m kòm egzanp tout ti jèn, nou mèt di, nou se vag lavi. Rele, ok, bon, ok. Tèt nou, nou menm, di nou se vag lavi. Tout fanatik mwen yo, nou mèt di nou se vag lavi. Si n se yon devwa, si lavi a se yon devwa, pran m kòm egzanp. Nou se vag lavi. Menm lè y ap imilye w, rele tèt ou tamaren. Nou se vag lavi. Ok? Nou se vag lavi. Tout fanatik mwen, depi m mande kiyès nou ye, di nou se vag lavi. Ou wè sa? Li fenk parèt. M vle nou memorize l. Depi m di kiyès nou ye, nou se vag lavi. Nou se vag lavi. Vag lavi an se yon non komen de pèsòn. M pran l kòm yon non pwòp. Paske nou tout la se vag lavi. Depi w ka chwazi viv Ayiti la, reziye pa gen nan men, ki reziye yo, k ap viv la, bagay yo pa bon pou yo, men yo reziye yo. Rele nou vag lavi, nou tout se vag. Se yon non komen de pèsòn ki vin yon non pwòp de mwen menm, jan m jere l. Men w se yon vag tou. Ou se yon vag. Nou tout se vag. Se te rèv mwen pou m menm non Flayèz avè m. Klass, Klass Richie, Roberto Martino, T-Vice, quelque chose. Richard Cavé. Pase, kisa w konnen? Jou a kon, mwen menm, pou m vin sot la, pou m rive la, Men lontan nou te konn di m atis andeyò. Kounye a l sot de andeyò, li vin nan first class. Sa vle di gen bagay nou pral di wi. Nou pral pale de milyonè kounye a lè m fin gen kòb. Nou pral di bilyonè. Sa se lè m milyonè nou pral di bil. Sa di pou nou ka montre diferans mwen. Men m konnen God la met pijama l p ap dòmi. Bondye met pijama l p ap dòmi. M grangou m ba saf. Men m bliye m bliye yon bagay kote nou. M p ap bre l. Pase m wè nou, nou kanpe an Kayen, nou vle moun Abèl. Lè moun ap konstwi karyè yo, nou p ap bay 1000 goud. Men pou n kraze karyè yon moun, n ap bay 20 000 goud. Valè kraze n lite pou n kraze karyè m la. Valè lite n lite. Bondye wè m te kwè nan byen rive m tann lè m tou. Tout nèg mennen sou mwen. Yo pa t fò pase m, men boul la frape nan kò yo, l antre nan kan e gòl yo l ye. M pa gen rezon pou m kont sa, pou m egri de sa. Men mwen menm nan pa m nan pa egri. Epi pwomotè m fenk kare fè nou fè kòb, m fenk kare full pwogram, m fenk kare mennen plen, m fenk kare tounen refren, m fenk kare atis vèy, m fenk kare on grapyay ki vin vag lavi jodi a, e fò m dakò, m sot ba, m moute wo. E sa k pou fon ti jèn tou, wè on grapyay jodi a, chita yo wè se ap pale avè l la, epi pou li menm pou l pa dekouraje. Men grapyay la. E tande sa byen ti jèn yo. M s on animatè vèy jodi a, lè m sòti, k ap reyini pil moun, k ap jwe pami tout gwo djaz yo, k ap fè tout bagay. Yon animatè vèy. Ti jèn k ap vini pa dekouraje. Animatè vèy ki la jodi a. M renmen sa. Grapyay la k la. Atis ti sourit atè plat la k la. E tout nèg atè plat mwen yo, ti sourit geto m yo, m fyè de nou. E demen si pou m desann pou m jwenn yon atè plat, m p ap refize l. E sa fè geto yo la, m prèske kriye lè m wè yo kraze. Lè vakans pral rive m te espere Matisan, Dèlma 2, Vilaj de Dye m. Site Solèy mwen, Gran Ravin. Epòk, tout ti kenkenn mafya, tout nèg sa yo m te konn al jwe. M te konn al jwe nan klèb 18 nan Tibwa, m te konn al jwe, te gen mafya depi lontan, li pa fenk egziste. Te gen mafya, men te yo te respekte teritwa. Pa t gen kesyon goumen pou teritwa, se te yon fyète pou m te mache jwe. Tout la yo. E m sonje aviyasyon. M sonje baz Kamewoun, m sonje ri Timas, m fout sonje bò Pèpetyèl, epòk rara, m fout sonje lè m te konn ap desann bò katedral a 50 dola m al manje pou m ka moute Dèlma. al pran ti manje, lote m ti ji m. M fout sonje yo, e la k te gen fyète a Laplèn, Kwadèmisyon, Bon Repo, Kwadèboukè, nan lise yo. Kote w tande k pa bon kounye a, se te fyète m, Santo, e la yo m te konn jwe mwen menm. Mwen MING Mix, n ap jwe ti pwogram nou, lapli ap bare nou, nou nan yon machin, dlo ap antre anndan machin nan. Se te yon fyète l te ye pou mwen. E karyè w, se pase w pou konstwi prezan w. Ou te gon pase w menm. Ou pa gon pase non. M fyè de mwen. Sa vle di m sonje geto m yo mwen menm. M sonje, e t ap yon fyète yon jou m ta chita la m tande. M pa fout alèz la non ke peyi m mwen menm. Kibò? Kote m ka bay blag pou m ri a? E bon kote m chita pou kont mwen maten an. John Colin Morvan. Ou konprann? Moun sal ap ranse m vin la, m vin di l pa dwe ranse avè m, pa lonmen non m, pa trete m de grapyay. Pou kont mwen m chita la, men Ayiti m t ap gentan desann nan yon baz la, m desann m al chita bwè ti gwòg mwen. M chanje 200 dola. 200 dola t ap vini m 20 mil goud wi. M t ap pataje l a plizyè frè m wi. Men 200 dola ret 200 dola la wi. Lè m chanje 500 dola, l t ap 50 mil goud. M t ap manje anpil blòdè anba, bwè anpil gwòg wi. Manje ti bagay nou fè tout nèg plezi ba yon 1000 goud se yon fyète pou mwen lè map bay wi anlè m la 500 dola ret 500 dola m pa ka desann al boule l laplèn m pa ka al kwadèmisyon m pa ka al bon repo m pa ka al kwadèboukè al chita pwòp ti frè m sa yon bèl ti gason byen resan ki te ka bay swag lontan ki tonbe nan zak malonèt akoz de nou tout sa kap fè sak bon n dèyè kraze epi nou dèyè touye sa kap fè sak pa bon an tankou nap fout fin touye tout moun men poukisa tou lè n moute n pa fout radote w gon miko nan men w pil moun ap gade w. Ou pa pale byen de sa kap fè sak byen pou sa kap fè sak mal la ka anvi fè byen tou. Ou fout ap kraze karyè m, pil nèg a zam yo pap gade w kap kraze m, e nève w nève yo tou wi. Yo di an si m vin la e menm bagay la. E sa e sa n pa gen lakay nou. Fè moral pito. Pale byen. Pale byen don nèg kap fè sak bon wap wè sa kap fè sak mal la ap anvi fè sak bon. Gen anpil nèg ki anvi jete zam nan. Men rechèch nap fè e poun touye yo. Tout rechèch la se poun touye yo. Si tonnè krazem gen de nèg ki te konnen si yo te pot zam nan vini la yo tap gen vi toujou pou yal nan pwogram jan map enjoy la yo tap fèl. Yo gentan konnen yo angaje. Yo fout angaje menn yo gon angajman. Yo. Yo fout angaje, yo gon kaka nan men yo, kaka nan men yo deja, yo reziye yo mouri avèl menn. Yon nèg a fyè, yon bèl ti gason, jèn ti gason, fè ti koup li, ou wè nèg ap bare figi l, li pa fout anvi viv toujou, men nou fout moute, mwen menm kap fè efò m moute la pou ta pale de mwen, ou fout gon miko nan men w gen pil moun kap gade w. Moun nan fè non l li menm, li fè non l. Li deja anlè, mwen menm kap fè efò pam poum anlè, poum metem nan nivo m vle ye a wap palem de fout first class, e sa kap moute kamyonèt anbaw kap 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 bat kap kap moute ti bis yo, kounya w fout pale de first class, m poko nan first class, wa fèm al lite poum nan first class epi karyèm kraze. E first class sa poum wè? Poukisa w pa fout dim vag? Relem tou, menm jan w jwenn pou pale tenten de mwen, ou te ka jwenn nimewo m, ou relem ou banm yon konsèy isi a. Vag men jan pou konpòte w isi a frè m, men kijan Miami ye, m ta di John Colin Morvan te banm yon bon konsèy. E fout radote. Ou pa wè menm Jimmy Danger nap pale tenten de li a, misye moun. Ou wè mwen menm, ou pa wè misye depi l moute, li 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 ka banm yon frap, men ou wè son nèg kap baw frap la, men l gon pawòl li konn di, nou fout pa anyen non menn. Bon, Jimmy Danger a vi. Lè nèg sa ap pale ou wè, dèfwa l chita l pale yon bagay. Nap fout pale pou li kap jwe mizik, pou li kap fè tèl bagay, kap jwe mizik yon lòt mafya lè l fè l, nou menm tou, E vin pale m mal la? Ou wè si se gang de tap di chèche vag lavi touye sa, misye ap bay pwoblèm nan la repiblik. Pase sa w toujou ap radote wap di. Kounye a map fè sak bon, map enjoy wap trete m de animatè vèy de grapyay. Pandan se tan m ba di w pa onore moun ou renmen. E moun wap onore a son moun ou tap pale mal tou. Se karyè moun. Epi moun sa fyè wi. Ki moun ki poste video sa plis? E moun wap pale byen de li a kap poste l sou tout gwoup wi li fyè. Epi lè m moute sou Instagram m poste yon bagay ou wè moun yo ap di w Ou pa nan nivo entèl. Se pa sa pou n di, nivo depann de ou. Nivo moun pa nivo, chèche met tèt ou nan nivo pa w la. Ou wè depi w ap konpare nivo moun a lòt nivo moun ou poko nan yon nivo, w ap toujou ret nan ba nivo. E nivo k nivo w. E nivo ki nivo w. Ou wè menm ou menm sa w ap viv la, sa k Ayiti a, fò w fè l santi w ap vin la, se yon koutwazi l ye. Ou jwenn vye viza, men w konn sa l ap andire. Pandan m lòt bò, w pran yon live m fè, Ki gen 10.000 moun kap gade m, on live m fè lè Ayiti cho la lè kwadèmisyon jedi pase la, jwenn gwo nèg ki te felisite m la, menm felisite nap felisite nap fè l pa moun pa wi, pa konpasyon, pa zanmi wi. Ki nèg ki te moute k vin di vag lavi fon bèl live ING mix, yap pale de peyi a. Dlo sot nan je m kriye e m te endinye vre jan peyi a ap pase, Matisan te fin kraze m wè laplèn pral bouche, mwen menm mwen lòtbò a, m gen dwa di m ka jwe yon pwogram. Men m ap panse a lòt atis ki anba tou, se de machin pou l pran, pou l al pase, pou l al jwe nan nò a. Fò m panse a yon lòt atis tou. Se atis mwen ye. M te gen dwa di m lòt bò kite mele m fè live mwen, pil limenna kale dèyè. M fa fè m. Men m di, sa afekte m. M ap viv nan yon peyi, m se yon Ayisyen, m fè ladesant isi a, yo ban m ladòmi la, m de pasaj. Men peyi m se Ayiti l ye. Tout nèg ta renmen chak vakans sa pou l gentan mande konje nan travay li pou l al Ayiti. Men sa vle di, nou menm nou pran feeling nou, pale moun mal. Sa fè sa, li pa bon. Sa fè sa, li pa bon. Sa k fè sa k mal la, chèche l pou n tiye l, pou nou detwi l. Sa k fè sa k bon an, nou pa felisite l. Enben, n ap fout fin touye tout moun. Bon, se nou k ap fout voye moun nan al fè sa k mal. Bon, mwen menm, si m koute nou, remò nou te ka fè m kite mikwo. Men, tout lè m fè 5 an poze, lè m pase yon kote, yo di men vag lavi, m di, ki vag lavi sa a? Ah, misye fini. Ansyen fout vle di pa bon pou nou. Lè yon ti atis fin fè yon efò, aprè l fè yon poze nan game nan, nou pa di li te la tou non. Nou di karyè l fini, o sa fini. Nou pa tande sa ankò. E pa konsa pou n pwononse l. Ah, misye te la wi, misye te konn frape. Pale l de sa l te konn fè, montre l e nan yon mize pou n al mete l, pou moun al gade, paske li fè larelèv. Si l pa t fèt, pa t ap gen presedan, pa t ap gen moun ki t ap vin aprè l. Mwen menm m respekte tout sa m vin aprè yo la. Tout sa w wè m ap jwe avè yo. Whatever atis la, m toujou koube m, paske yo te la avan m. Kounye a si m ka ap jwe kote yo, se yon fyète l ye pou mwen. Men m vle nou fout konn sa. Nou la n ap moute depi n gen yon mikwo 3, 4 mil moun ap gade nou, n ap denigre moun. Poukisa n pa pale byen tou? Pandan nèg la pral manyen zam nan l te gen yon ide, l a fè yon lòt panse tou. La wè l gon avi de rechèch dèyè l k ap fè sa k bon, la mete la. Si nou t ap met avi de rechèch dèyè moun k ap fè sa k bon, e nèg la k t ap afiche l wi k ap di wi, mwen menm tou m chante, m konn fè kolye, wi, mwen menm tou m fè tatou, wi, mwen menm tou m konn fè pòch telefòn, wi, mwen menm tou m fè chèz, wi, m s on bòs ebenis, wi, m s on bòs feyoni. Okontrè n fout pa menm chèche yo. Depi nèg la te fè kenbe yon zam nou te wè l sèlman. Li fè yon foto a yon zam. Fò n touye misye. N ap ret la nan tye sèlman. N ap fini. Pase nou menm ki gen mikwo pou n pale byen de moun, nou pa janm pale byen de li. Gade mwen menm k ap fè efò la, pou kote m sòti. Se yon bagay pou ta moute pou di kèt. Depi kilè m pa tande nèg sa a? Yon bagay Rigolo te di w sa? Rigolo te di l. 5 an poze, li pon men sa fè. E dayè m toujou di misye mèsi, paske l te kanpe, l te wè m fè 5 an poze e l t ap swiv. Li di pon men sa fè. Vag lavi vini 5 fevriye, li met moun deyò, moun anndan. Deyò plen, y ap towing machin, pa gen pakin nan Hollywood, pwogram fèt 2 fwa. Li fèt 5, nan 6 yo refè lòt pou lòt moun ki te peye. Sa se yon fyète menn. Ban m sa yo tou. Ou yon lòt ti jèn a di, oh! Vag lavi se yon egzanp wi. Pou jan Vag lavi te gentan dan, moun pa t janm tande l ankò. An nou pran egzanp sou Vag lavi. N ap voye moute tou. M fè yon live avanyè la, peyi ap kraze. Moun ki pou poste l, poste l. Fanatik ki renmen m. Mwen ap wè pa gon gran k vin pale de li, 10 000 moun kanpe ap gad jan peyi a. Live sa se bagay pou l ta sou tout gwo platfòm yo. Ou p ap fè l pou mwen non. Mwen felisite w paske w rive nan fen video a, konn chanèl la trè spesyal pou ou, pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje video sa ak fanmi w zanmi w nan tout gwoup pou plis moun kapab wè li, babay tout moun m ale nap kwaze touswit pou yon pi bèl video sou menm chanèl la.